Salut tout moun e byenveni sou chanèl Sidy Official la. Èske Jezi te yon moun nwa? Bon, jodi a zanmi m yo, nou pral fè yon ti pale sou yon sijè ki trè enteresan. Nou pral pale de koulè po Jezi de Nazarèt. Èske li te yon blak ou dimwens yon blan je vèt? Antouka, nan videyo sa nou pral jwenn veritab repons ak kesyon sa. Kidonk, rale ti chèz ba nou, branche ekoutè nou si nou gen, paske m pral pataje bon jan enfo avèk nou. Men jis avan nou kòmanse, kòm dabitid m ap mande w bay videyo sa yon like si w apresye ide a, abòne ak chanèl la pou w ka fè pati de fanmi sa, e pataje videyo sa tout kote w kapab. Donk enstale nou konfòtableman pou n ka al dekouvri ansanm avè m. Orijin etnik avèk aparans Jezi se yon sijè k ap fè deba depi nan Mwayennaj, kote ke gen plizyè dokiman ki te sòti alepòk ki t ap eseye pwouve orijin Jezi de Nazarèt. Men pwoblèm ki te genyen avèk dokiman sa yo, yo chak te defini orijin Jezi yon kote diferan. Gen ki te demontre ke l sòti ann Ewop, gen lòt ki demontre ke l sòti ann Afrik. Men an reyalite, ki kote Jezi sòti? Ki koulè po l vrèman? Pou ale pi lwen nan rechèch mwen t ap fè yo, mwen te deside ouvri Bib la pou verifye si gen yon endis ki bay enfo sou aparans Mesi a. E mwen te remake ke nan Nouvo Testaman an pa t gen yon grenn enfo sou aparans Jezi avan li te mouri. Epi, resi li an pa mansyone anyen de sa ditou. Men si nou ale pi lwen toujou, n ap konstate ke Jezi fèt Bètleyèm, nan rejyon Sisjòdani ant Izrayèl avèk peyi Jòdani. Bon, oke. La kounya, nou pral fè yon ti rechèch pou gade ki aparans moun k ap viv nan rejyon Sisjòdani yo genyen. Sa se kèk foto mwen te telechaje e la mwen kwè ke nou gen yon ide sou aparans Jezi te gen. Men kesyon m ap poze kounya, èske alepòk moun ki t ap viv nan rejyon sa yo te gen aparans sa yo genyen jounen jodi a? Antouka, n ap vin ak repons sa pi lwen nan videyo a, paske okou de rechèch mwen, m pral dekouvri ke Jezi te konn pale yon lang ki te rele arameyen. E lè m al eseye lokalize lang sa kounya, mwen konstate se nan peyi Siri yo pale lang sa jounen jodi a. Bon, nous allons faire appel à la carte pou nou ka eseye gen yon vue d'ensemble sou peyi a. Si n ap gade la nan kat la, nou ka wè peyi Siri anlè, Izrayèl anba, epi li paralèl ak Jòdani. E selon rechèch mwen, Jezi fèt nan mitan de peyi sa yo, pli presizeman nan vil Bètleyèm. Premye konsta mwen fè, se tout moun ki fèt nan Mwayen Oryan yo prèske gen menm vizaj, kit li te Jòdani, Izrayèl ak Siri. Teyorikman, nou ka anvizaje alepòk avan Jezikri, tout moun ki te konn nan Mwayen Oryan yo te fè yon sèl e nou ka dedwi ak ipotèz sa ke Jezi de Nazarèt ta sipoze gen aparans sa oubyen sa. Rezon ki fè mwen vini ak teyori sa se si nou ale lwen nan antikite, nou ka remake ke pifò sivilizasyon ki te pase nan Mwayen Oryan an toujou domine tout teritwa a. Pou kòmanse avèk sivilizasyon simeryèn nan, san nou pa antre nan tout detay yo, ki se yonn nan pi ansyen sivilizasyon ki te egziste. M te sitye kote aktyèl pirat lan ye a kounye a. Answit, ta pral gen Ejipsyen yo ki te domine Mwayen Oryan an pandan prè de 3000 an, sanzoubliye lè Pès e lè Grèk. Pou nou rive nan Mwayennaj avèk dominasyon mizilman yo, kidonk gen yon lyen dirèk ant peyi ki sitye nan Mwayen Oryan an. Pou retounen avèk kesyon m te poze presedamman an ki te èske moun k ap viv nan Mwayen Oryan an kounye a te toujou gen aparans sa nan antikite, paske selon rechèch mwen fè sou popilasyon ejipsyèn lan, dan le pase, antwopològ yo pa t vrèman ka detèmine si gen yon lyen fizik e etnik pur ant popilasyon Ejip antik lan ak Ejip aktyèl la. Paske okou de antikite a no jou, plizyè lòt pèp anvayisè ta pral vin melanje avèk moun ki te nan Mwayen Oryan yo, e se la nou pral dekouvri ke gen yon veritab diferans etnik e rasyal ant de popilasyon yo. Selon Volney, ansyen Ejipsyen yo te nwa e yo te sòti ann Afrik. Men nan mitan diznevyèm syèk lan, gen yon doktè ki ta pral anonse ke ansyen Ejipsyèn yo te soti ann Etyopi, ki vle di yo pa t blame, yo te gen yon koulè mawon ak cheve frize. Èske se Volney ak Ewodòt ki gen rezon oubyen doktè lan? Dan tou lè ka, kit se Volney oubyen doktè lan ki gen rezon, Jezi de Nazarèt pa t ni sòti nan ras moun blanch yo ki se Ewopeyen yo, ni nan ras moun nwa yo ki se Afriken yo, men se pito yon melanj de tout ras yo aprè antikite an ki ta pral fòme tout nasyon sa ki gen nan Mwayenn Oryan an. Alò, Jezi de Nazarèt ta sipoze koulè sa oubyen sa? Si n ap fè yon ti ouvri Bib la nan Ezayi 53 vèsè 2, li fè konnen ke Jezi pa t gen okenn fòm ak bote ki pou atire rega nou. Ki vle di, Jezi pa t yon bo gason. Menm si Sòm 45 vèsè 2 ak 3 di lekontrè, si n ap apiye sou sa Ezayi di a, n ap konstate ke moun ki pa gen bèl aparans fizik yo nan zòn Mwayen Oryan an plis sanble ak moun sa yo. Antouka, mwen p ap konkli pou n di ke Jezi nan aparans fizik li te yon moun lèd, paske gen plizyè dokiman ki dekri l antanke pèfeksyon de lòm. Ebyen, se ti pale sa m te deside fè sou orijin Jezi ak koulè po l. Menm si mwen pa t rive jwenn yon repons presi, paske chaje filozòf fanatik ak syantifik fanatik k ap eseye fè pase kilti ak aparans fizik pa yo. Menm bò kote Bib la, nou pa t rive jwenn yon bon repons. Men kanmenm, mwen te rive dedwi selon kèk sous ke aparans Jezi ta plis sanble ak pèsonaj sa. E li mezire anviwon 1 mèt 55. Si toutfwa videyo sa te enterese w, pa neglije bay videyo sa yon like, abòne ak chanèl la si w poko fè sa, e pataje videyo sa sou tout rezo yo pou l ka rive jwenn plis moun. Babay tout moun, n ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo.